bonsoir, c'est Mélomel à la Tohu pour la sixième édition du festival Musique Créole de Lions Entertainment. Je suis avec les frères fondateurs de SKJ Saccage. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Comment allez-vous? Ça va bien? Oh, il a volé mon line-up. Comment vas-tu? Moi, je vais toujours bien. Yeah, yeah, yeah. SKJ Saccage de Montréal au Festival Musique Créole. Ce soir, ça va chauffer. Bon, fait que, m gentan fini avèk ou. Thank you. Yeah. Je suis avec Jesse, comment tu vas? Yes, Jesse SKJ baby, nou bèl, nou bo, nou santi m bèl la, m byen, ou konprann? Nou pral fè yon pèfòmans la ekstrawòdinè, m gentan konnen l deja, ti mesye yo byen prepare. Epi m wè gen anpil bèl moun la, e m renmen sa. Montréal represent, hein, baby? Oh, of course, Montréal represent. Montréal gen bèl moun. Oh, tout tan, wi, tout tan. Donc, c'est votre combientième participation sur six du festival? Celle-là, c'est la première. C'est vrai, c'est pas vrai. On a fait d'autres, mais pas Festival Musique Créole. On était en Haïti, on faisait des tournées en Haïti. On était pas disponible. C'est vrai. Mais vous êtes, oh, donc vous étiez pas disponible. J'allais vous demander, mais où étiez-vous caché? Parce que Saccage, c'est un band quand même de, comment je pourrais dire? De renom. Oui, mais qui est là depuis longtemps. D'expérience. D'expérience, voilà, c'est ce que j'essayais de dire. Donc, et puis, on me dit, mais ça se peut pas, est-ce que c'est moi qui ai mal compté ou c'est vraiment la première fois? Se paske schedule Saccage la, nou toujou pwograme jiyè pou nou al Ayiti, pou nou fè tout festival Ayiti yo. E poutèt sa, nou pa t janm gen tan pou nou patisipe. Ane sa, nou deside, nou di n ap ret lakay nou, n ap ret Montréal, epi nou la, nou pral fè yon bèl pèfòmans. Bon bagay! So, kounya, cette année, vous allez gâter vos fans de Montréal. Voilà. E kòman ou fè pale kreyòl konsa? Ah, monchè, m pa konnen. Ou pa konnen? M pa konnen, non. Nou konnen ou konn pale kreyòl. Poukisa ou mande m konsa? Bagay nòmal, kreyòl fèt la, bagay serye, bagay rèd. Èske Saccage est bien préparé pour vous guys? Ça va être terrible ce soir. Dimanch, dimanch n ap la tou. Oh, fait que deux prestations. C'est la première fois, mais vous donnez un coup double. Ah, c'est SKJ Saccage, hein? C'est ce que j'allais dire, oui, en bon SKJ Saccage. Nou pa fè tankou lòt moun. Nou pa fè tankou lòt moun. Nou toujou fè l diferan. Et puis le 2 août, est-ce que c'est le 2 août? 10. Oh, excusez-moi. Anivèsè pa m, fèt pa m. M pral gen 29 an. Tout moun 29 an. Vin fete avè m le 10. 49 46 Métropolitain, Buffet Caraïbes. SKJ Saccage sera présent pour l'anniversaire de ce jeune gens-là. E pral gen anpil lòt atis envite. 18 ans, li gen. Non, 29, nou p ap di, nou p ap rive la. 29. Oh, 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 m te konnen ke m te gen yon moun ki te gen 18 ans, SKJ Saccage. Paske se jazz la jeunesse. Ouais, la jeunesse. Toujours jeune. Yeah, sansasyon konpa jenès la, se nou li ye. Pa gen lòt. Donc, le 10 août, on va vous suivre et puis on va regarder vos deux prestations pour le Festival Musique Créole. Et puis, en espérant vous revoir peut-être l'année prochaine, peut-être que vous pouvez décaler votre... Une fois qu'on est là, on va être là tout le temps. Tous les années, on va être là. Donc, on va regarder pour une nouvelle date pour les tournées Haïti. On va le faire en août. Bon, bon bagay. Notre album sortira le 28 septembre. Et puis, c'est le combientième album? Non, troisième album. Répète encore, le combientième album? Troisième album, SKJ Saccage, Non Coupable. Sortira le 28 septembre. No doubt. Non coupable. On n'est pas coupable. Sa k pa rive aswè la, nou pa koupab. Et de toute façon, ce qui arrive dans le Festival Musique Créole reste. Festival Musique Créole. Reste dans le Festival Musique Créole. Pa l'autre côté, hein. Oh, gade ti mesye, m ap vin sou. Ok, donc c'était Mélomel avec les frères de SKJ Saccage pour le Festival Musique Créole à la Tohu. Mélomel li ye.